Bonswa tout moun, non pa m se John Smith Petion-Ma, enfimyè, ki gen yon bakaloreya an swen enfimyè. Jodi a nou kontan pou n vin pale nou de dyabèt, e ki tip dyabèt ki genyen, e ki konplikasyon ki kapab gen avèk dyabèt lan, kòman nou kapab prevni l, men se sa ki pi enpòtan, paske nou vle brèf. Dyabèt, maladi sik, sa nou pi byen konnen nan lang nou an, kreyòl, ki sa l ye? Se yon maladi metabolik, sètadi nan manje, fason n ap manje, e ki kwonik, sètadi depi w gen dyabèt, ou gen l pou lavi, e ki fè ke vin gen yon to de sik oubyen to sik ki nan san w nan, li elve. Sa yo rele ipèglisemi nan tèm medikal la. Maladi sa a, jan nou di an, gen plizyè tip. Gen dyabèt tip 1, gen dyabèt tip 2. E si n ap pale de tip 1, ki apa, kote ke nou kapab di li jenetik, kote ou kapab pran de paran, si youn nan paran ou yo te gen maladi sa, ou gen anpil chans pou vin soufri de li. E moun ki plis soufri l, se moun, se timoun nan bazaj yo ki soufri de maladi sa. Alò, se, nou kapab mete l nan yon kategori ki apa, kote ke ou gen yon pwoblèm, pankreya a li menm, li pa ka pwodui ensilin, kote ke ou pral viv de ensilin chak tan, paske yo rele l ensilinodepandan, ou depann de sa. E nou pral pran lòt tip lan, ki se dyabèt de tip 2, ki se yon lòt kategori de, m kapab di, de maladi, se li menm ki plis repandi, se li menm ki fè plis ravaj dan le mond, e anpil peyi soufri de maladi sa. Ofèt, e faktè de risk oubyen koz ki kapab pwovoke maladi sa ki se tip 2 an, se gen anpil koz. Nou kapab pran sedantarite. Sedantarite se lè moun nan li rete, li pa fè egzèsis, li rete l ap manje, epi li toujou ret ap, li ret kouche, li pa gen yon aktivite li fè pou l kapab brile kalori li gen lakay yo. Sa se yon premye koz, oubyen m kapab di yon premye faktè de risk. Yon lòt faktè oubyen koz ankò, se lòske moun nan gen yon pwa ki siperyè a la nòmal. Yo rele sa obezite, ki siperyè a 30. Lè w kontwole endis mas kòporèl moun nan, li siperyè, men nan, pou m pale de obezite a, gen plizyè faz, gen ki minim jiska grav tou sa. Men depi li siperyè a 30, nou 35, endis mas kòporèl moun nan, li nan obezite. Ki lòt koz ankò nou kapab pran kòm faktè de risk ki kapab pwovoke maladi sa? Se mòd de vi moun nan. Yon moun ki pa kontwole fason l ap manje, moun nan li manje tout bagay, e le pli souvan moun yo ap manje anpil farin, y ap manje anpil sik, sa se yon faktè ki kapab fè moun nan vin gen maladi sa, ki se dyabèt de tip 2, e m bliye di nou sa o kòmansman, yo rele li non ensilino depandan, e tip 2. Ofèt, e piske nou di se yon maladi ki grav, e se yon maladi ki ensidyez, sètadi li evolye avèk le tan, se pa menm jan avèk yon lòt maladi kote ou santi ou gen yon pwoblèm nan gòj oubyen ou santi ou gen yon pirit, sa vle di ou gen yon kò k ap grate w, ou vin parèt, w al fè dyagnostik, ou wè ou gen maladi sa. Non. Se au fur et à mesure e sitiyasyon an ap evolye, e fè ke ou pa fè egzèsis fizik, ou gen yon seri de bagay sa m sot site la yo kòm faktè de risk, ou pa pran yo, ou kite yo a la lejè, sa vin fè ke ou kapab vin soufri de maladi sa. Mentnan, kòm dyagnostik, sa ou kap, yo kapab fè oubyen medsen ou kapab fè pou konnen si ou soufri de dyabèt, se lè yo al kontwole glisemi w. Glisemi an ki sa l ye? Se yon egzamen ki osi senp, ki se, lè m pale de glisemi, se glik ki se sik, emi ki se san. Sètadi, y ap fè l, yo fè prelèvman an, yo kontwole kantite sik ki gen nan san w. Men, yon moun ki kontwole sik li yon sèl fwa, ou pa ka annik dyagnostike pou di moun sa a soufri de dyabèt tip 2. O minimòm, si 2 fwa pa jou, moun nan ajen, li pa manje pyès, e y al kontwole glisemi moun sa a, li siperyè a 12 miligram pa desilit, lè sa a m kapab konsidere ke moun sa a se yon moun ki dyabetik, oubyen 1,26 gram pa lit, konsa yo kapab dyagnostike moun sa a kòm yon moun ki dyabetik. Alò, nou ekate de dyabèt tip 1, la n ap pale de dyabèt tip 2. Ofèt, e jan n te di sa, moun ki obèz, moun ki yo pa fè egzèsis fizik, tou sa yo. Mentnan, ki konplikasyon oubyen bagay ki grav ki kapab rive avèk yon moun ki soufri de maladi sa a? Ofèt, lè maladi sa a ou li touche w, l al touche pi piti veso ou genyen nan kò w. Li rive nan ren an, li pral touche ki vin fè ke ou pral gen ensifizans renal, sa yo rele nefwopati an, kote ke moun sa yo lè yo rive nan yon stad ki vrèman avanse, li pral sou dyaliz. E dyaliz, se nan peyi ki pa gen anpil mwayen, se vrèman yon katastwòf li ye pou nou. E menm a lopital jeneral, yo fè sa, se anpil lajan. Lòt konplikasyon ou kapab soufri de maladi sa, se lefèt lè l al touche veso ki gen nan zye w, ki pral bay sa yo rele retinopati an. Moun sa l pral vin avèg. Lè moun nan nan yon stad ki poko avanse, sa ka rive li santi de foumiyman, li moun nan li santi de vwal darenye nan zye l kote ke li wè li genyen de vizyon twoub, sa yo rele diplopi nan tèm medikal lan. E lòt konplikasyon moun nan kapab genyen se makwo oubyen mikwo anjyopati. Pou nou pi senp, makwo mikwo anjyopati se yon seri de maladi nou kapab di ki pral touche kè la, veso ki gen e veso ki lye avèk kè la. Kote ke moun nan li menm li ka vin soufri AVC, moun nan ka vin gen pwoblèm kadyak, tou sa yo. Alò, nou pran an gwo pou n fè n konprann, yon moun ki soufri de dyabèt de tip 2, 3 konplikasyon sa yo kapab gen. Li ka vin gen pwoblèm ren, sa yo rele retinopati an, ki pral debouche sou yon ensifizans renal, li kapab vin gen retinopati ki pral fini pa yon sesite, moun nan vin avèg, e nou pran makwo e mikwo anjyopati yo, kote ke moun nan ka vin gen AVC, tou sa yo. Si tout fwa nou vle prevni dyabèt de tip 2, la m toujou vle mete akote dyabèt tip 1, paske se yon bagay ki ereditè, jenetik. Ou pa kapab fè prevansyon paske ou fèt ansanm avè l. Men nou avèk tip 2. E anpil konsèy nou kapab bay moun yo. Premyèman, se jan n sot di l lan, moun nan bezwen jere fason l ap viv. Fason n ap viv lan, ki sa l ye? E yon fason ki senp, fè kèk egzèsis ki kapab pwofitab pou ou, ki bon ni pou kè w, ni pou lòt ògàn ki vrèman vital nan kò w. Si w fè yon ti egzèsis oubyen ou evite toujou ap pran moto, pran taksi, tou sa, sa bon pou kò a. Youn nan lòt aks ankò, se lòske ou jere sa w ap manje. E yon moun deja ki dyagnostike pou d'être diabétique, ki sa l ye? Moun sa a li bezwen fè prekosyon nan sa l ap manje. Li bezwen evite twòp sik. Paske kò a pa gen kapasite pou l regile sik ki genyen an twòp kantite. Se sa n sot di an, moun nan gen yon pwoblèm densilin. Paske ensilin nan se yon òmon ki la pou l bese to sik ki nan san an. Lè moun nan soufri de dyabèt, moun nan toujou gen yon kantite sik ki wo, sa yo rele ipèglisemi an. Moun nan l ap bezwen pou l evite manje twòp manje ki rich an sik. Ofèt, sa ki pi enpòtan pou moun nan manje, se nou kapab pale de grès vejetal yo. Nou kapab pran volay yo, yo enpòtan pou moun nan manje. Fwi e legim se enpòtan, men a evite, paske de fwi yo gen, yo rich an sik. E si nou kapab pran melon ki rich an sik, e nou bezwen evite sa yo. Legim vrèman enpòtan, paske deja legim nan li menm, li fè prevansyon pou de maladi kadyovaskilè. E nou sot di sa deja, mikwo-anjyopati, makwo-anjyopati, se konplikasyon ki kapab genyen pou yon moun ki soufri de dyabèt. Nan liv nou etidye, yo bay 5 aks pou tretman dyabèt nou, ki se kontwòl glisemi, jan m di sa, moun nan leve, li kontwole glisemi l, si li ap ajen, byen si, kote moun nan poko manje, si li nan yon valè ki elve, moun nan kapab toujou pran e sa yo rele ipoglisemi an oron, paske la m ap pale de dyabèt tip 2, moun sa yo, yo pa depann de ensilin, men se pito egzèsis fizik, fason yo manje, e si yo sou medikaman, pou yo pran medikaman yo. Asavwa, meglitidin, moun sa yo pran silfamid, yo pran gliburid, sa yon seri de medikaman ou kapab pran, e yo rele antidyabetik oubyen ipoglisemi an owo. Ofèt, se sa ki vrèman enpòtan pou n fè konnen a gran popilasyon an. Si gen kesyon, nou ouvè pou nou pran kesyon, pou nou kapab fè moun yo konprann plis sa ki. dyabèt la. Mèsi. N ap redi se.